Mesye le PM Garry Conille. Yon mesaj pou ou. Voye mesaj sa bay Garry Conille mwen. Ti John tou koupe sa. Yeah, m pran nou. E li aktyèl ou k prezidan nou, ou k minis nou, ou k chèf nou. Nou pa gen lòt moun apre ou. Apre Jezi e ou. Natirèl. Blan yo vini, m bat bravo. Konsèy la fèt m bat bravo. Ou moute minis m bat bravo. Ayisyen k ap mouri Sendomeng yo si w pa di yon bagay pou yo m ap mete w atè wi. Oh! Ayisyen pase twòp mizè Sendomeng. Si w pa, si w pa, si w pa ekri Abinader semèn sa a pou di l twòp Ayisyen depòte, pase twòp mizè Sendomeng, mwen menm m ap mete w atè wi frè m. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Sa frap sa yo redi l ankò gason. Yo yo reprann ankò. Si w pa, si w pa, si w pa ekri Abinader semèn sa a pou di l twòp Ayisyen depòte, pase twòp mizè Sendomeng, mwen menm m ap mete w atè wi frè m. Tande l, retande l, retande l. Gon bagay ki di la. Si w pa ekri Abinader semèn sa a pou di l twòp Ayisyen depòte, pase twòp mizè Sendomeng, mwen menm m ap mete w atè wi frè m. Men pa manifestasyon m pral fè non, m p ap tounen bagay sa ankò, priye m ap priye wi. M pa nan manifestasyon. Sendomeng la a. Ki tou pre nou an la, depa. Lè w pran avyon w pral Jeremi, li fè menm distans tan pou ta rive Sendomeng lan. Se prèske menm distans. 45 minit, 45 minit. Pou Jeremi, pou Okap. Se konsa lè w pran ti avyon pral Sendomeng la, 45 minit pa anpil. Aye di Sendomeng pa lwen nou la, li tou pre nou, li kole avèk nou. Ayisyen pase twòp mizè la. Se pou Garry Conille fè yon lèt tou ouvè. Voye bay Abinader pou l di Ayisyen yo pase twòp mizè. Natirèl. Aktyèlman yo entèdi Ayisyen viza dominiken. Oh gad lavi. Son derespektan la kole avèk nou la. Si nap fon bagay fèl. M pa nan politik. M pa nan politik men piske m santi vwa m rive pi lwen. Vwa m rive ah PM humm. M pa nan politik. Pa kite m fache non. Sa w ap fè a fè l wi. Kesyon Ayisyen pa ka jwenn viza pou l vwayaje a. Ayisyen ap pase anba raje. Ayisyen nan kouri. Jèn fi a Sendomeng la tout jounen l ap kouri pa janm travay kouri sèlman. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Y ap kouri. Depòte yo tankou kabrit. Mete yo dòmi ak tout rad sou yo. Fi a gen règ li ap fè 4 jou avèk yon kotèks. Senti nou machin ankò. Oh gad lavi. PM, M pa mande w plis bagay. M pa pale, m pa janm pale nan politik nou. Men Ayisyen ki dèyè yo la, yo merite yon tretman. Natirèl. Yo merite yon bon tretman. Ou konnen byen nou pa ka ret la. Ou konnen byen la pa gen vi pou nou la Ayiti. Menm lè pat gen gang malfektè te nan kò nou. Nou pa tap ka viv pi rèd. E de chantè pale. Fò m di w gang nan se yon lòt fòm de malfektè wi. Nou te la la, jèn fi, jèn gason nan kason leve la, maji nan kò w, kout poud, kout zè, kout zonbi, ou pa ka fonksyone, sot ou nan AMTO, kout tout bagay nan kò w, sot ou nan sa w tonbe nan gang. Pi rèd nan kò w pa ka fonksyone. Se w al yon lòt kote pou n ka viv, men kounye a w rive la, y ap depòte w. Non, Ayisyen lavi w long. Ayisyen lavi w difisil anpil. Ou sot andeyò pou kout zè, pou kout poud, pou malfektè, ou antre Pòtoprens, ou tonbe nan gang, nèg a zam, ou rive Sendomeng, imigrasyon. Oh! Nou Ayisyen lavi nou difisil. N ap pase mizè. N ap pase mizè. Nou nan mizè, nou nan mizè. Nan mizè, nan mizè. E n ap chanje sistèm nan. E fòk nèg yo fon bagay pou Ayisyen ki Sendomeng yo. Fè l, e fè l rapid. Rapid. Sa k ap fèt la fè l rapid. E blan yo n t ap tann blan vini kounye a. Natirèl. M reprezante sektè Pannkot la valableman. Nan konvansyon anyèl on legliz, yo envite m, m fè le nesesè. M fè valè Pannkot la. Ok? San lipokrizi. E m bay tout mwen menm. San rezèv. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav. Pa gen kesyon ke m pa t lakay mwen, pa nan legliz mwen. Yo, m rive m bay tout mwen menm nèt. San rezèv. San rezèv. M pa fè egoyis, m pa fè ipokrit, M lage m. M lage m. Ok. Sa vle di kisa? Te gen yon rive yon moman m grangou, m sot deyò a m te voye achte yon bouyon, m fin bwè bouyon. Bagay la pral grav. Tounen m tounen yo pa ka sipòte m. Yo menm yo ap plede panse donk sou mwen, epi e vant mwen k plen. Pwoblèm yo milti. Nan tèt yo y ap di mezanmi, pastè a ranpli manti wi. Vant mwen plen. Yo menm yo grangou y ap chante, mwen menm vant mwen plen. M ap fè yo chante. Ay! M ap fè yo jwe, y ap chante, mwen menm vant mwen plen. Ou wè ti vòlè sa, misye pa gon tyè nan mi l ki moun non. Ou wè mwen. Tout zanj legliz la menm ap ponpe nan tèt yo, yo panse ranpli m ranpli tout moun. Menm yo panse ranpli m ranpli tou, men men vant mwen k plen. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Non men nou debòde men. Wi vant mwen plen. M sot bwè bouyon, m manje byen pil kabrit, pil vyann kabrit mwen. Manman m fè m bwè dlo bouyon an. M gen fòs antre m antre yo pa ka kenbe m ankò. Lè m rive anndan yo pa ka sipòte m, nan tèt yo yo panse ranpli m ranpli. Yo panse son fòs k antre sou mwen bouyon an wi. M ap swe, m ap chante, m ap fè moun vole anlè, m pa pa deyò epi vant mwen k plen. Wi yo panse ranpli m ranpli. Wi, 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 wi. Nan tèt yo yo panse ranpli m ranpli. Lè m wè maestro yo ak kout kibòd, kout gita, nèg yo ap fè m vole nan tèt yo yo panse fòs la k sou mwen. Epi e bouyon an wi k nan sanm. Bouyon k nan venn. M ap, m ap, m ap fè n konn jòj. M ap fè n konnen. M ap fè n konnen. Men m te travay, m travay. Premye pati a m kòmanse, m byen kòmanse. Lè m wè grangou a pike m twòp, m fon kanpe, m remèt, m sot deyò a, m fin bwè bouyon an. Nèg yo ap jwe, m antre anndan. Oh! Sa nèg gen isi? Nan tèt fidèl yo di, wou gade lespri sou pastè a manti vant mwen plen wi. Ou konnen e bouyon, li jwenn a feblès. M ap swe, m ap swe, m ap chante. Hey!